Ou te enskri nan inivèsite UNILA, pli presizeman PSI 2027, gade videyo sa byen. Gen anpil moun ki stil toujou ap poze m kesyon konsènan de sitiyasyon dosye yo a. Nou fè videyo sa egzakteman pou ou menm. Youn nan bagay ki ekstrèmeman enpòtan, pataje videyo sa pou plis moun kapab wè l. Paske kesyon yo anpil e lè nou fè sa, n ap fè ke mwen gen mwens kesyon pou m reponn. Jiska prezan, Inivèsite UNILA l ap analize dosye pou moun PSI 2027 yo. Gen anpil dosye ki deja fin analize, moun ki deja klasifye avèk moun ki deja diskalifye. Gen moun tou, dosye yo a poko fin analize. E sa k fè w ap wè dosye pa w la make revi oubyen revisado. Sa vle di ke y ap analize l. Kisa w gen pou fè si dosye pa w la make revisado oubyen revi? Ou gen pou sèlman tann, paske w gen jiska 16 septanm 2026 ki ap vini la pou w konnen rezilta pa w la, swa ke ou klasifye, swa ke ou diskalifye, paske se youn nan rezilta sa yo pou w atann. E ou menm ki klasifye tou, ou pa gen oken pwoblèm. Sèlman, ou gen pou w tann dat ki ap 16 septanm 2026 la pou w gen yon ide de rezilta a, e dat ki ap 29 septanm 2026 la pou w gen yon ide final de klasifikasyon an e de pozisyon ke ou menm ou pozisyone nan lis final la. E pa rapò avèk kantite moun ke y ap pran nan opsyon ke ou menm ou pozisyone yo, alèd de pozisyon ke ou ye a, w ap gentan konnen si ou seleksyone oubyen ou pa seleksyone. E ou menm ki diskalifye tou, ou sèlman gen pou tann motif ki fè ke ou diskalifye a, epi pou kapab fè rekou. Rekou lan, li ap kòmanse apati de 16 septanm 2026 lan pou rive 20 septanm. Nan dat sa, ou kapab fè rekou. Sou platfòm ke w ap gade videyo a, swiv platfòm sa yon fason pou pa rate oken videyo ke nou fè pou nou kapab ede w.